Show. Bonsoir Mechans-T, se avèk anpil, anpil plezi pou m resevwa w jodi a. Kòman w ye? Bonswa, Westerlie, mèsi pou envitasyon an e bonswa tout fanatik k ap gade emisyon sa, Mechans-T in the house. Ok Mechans-T, mwen, jan m di w sa, mwen kontan ansanm avèk ou e m swete ke nou pral pase yon bon tan. Yeah, m panse sa. Ok. Bon Mechans-T, avan tou, èske w ka di nou ki kote non Mechans-T sa sòti, pale nou de ou? E pase anpil. E non Mechans-T a li sòti nan lè m te lekòl lise Firmin, yon lè te gen konkou freestyle, bagay sa yo. So se yon non ki sòti trè raz. Ok, epi yo di piti sa mechan epi m tou kenbe non Mechans-T. Epi w just kenbe l konsa. Wi, that's it. Ok, kounye a Mechans-T, pou tout fanatik Westerlie Show, pale nou de ou menm. Avan w se yon rapè, ou se Jonathan, se sa? Yeah. Pale nou de ou, kisa w fè apa rap? M fini lekòl mwen lycée Toussaint Louverture an 2010. M te gen fè 2 zan nan syans administrativ, m te fon kanpe. Epi nou frape nan mizik, m pa renmen, m pa vrèman renmen lè moun ap di kisa w fè apa mizik, paske se mizik ki, menm lè m ta. Non, kesyon sa se jis pou n kapab pi byen konnen ou, Wi, nòmal, non, nan rap, m kapab di anpil moun konn Mechans-T nan rap. Si w ap pale de rap, ou di w pa konn Mechans-T, e manti w ap bay, pa vre? Èske m pa ka di sa konsa? Bon, m pa menm pale de sa. Men avan, pou lòt fanatik yo, kiyès ki Jonathan? Ki vrè non ou, tou sa? Ok, Jonathan Wens Désir, m fèt 1992, e ou konnen tou se lè moun nan pa vrèman konn kiyès ou ye ki fè, se sa k rann ou atis. Lè, an di, ann pran egzanp, kèt, m wè Mechans-T, m pa konn kisa l fè egzakteman, kòman l ye, kòman l benyen, kòman l, E kòman w eksplike sa? So se tout mistè sa yo ki, sa vle di m pa vrèman renmen pale de dezyèm pèsonaj la. Ok. M kite Mechans-T a pou tout moun, yeah. Ok, bon, Mechans-T, ba nou, anvan nou antre dans les détails, nou konnen ke ou son rapè, èske ou te toujou reve rapè, paske ou di nou ke ou fini lekòl ou, tou sa, èske ou te toujou reve rapè, kisa ki te rèv ou vrèman? Ok, m te reve medsen, espesyalman doktè an jinekoloji. Ok, nou konprann chwa a. Wi, se toujou menm bagay, m still renmen bouboun. Ok. Ok, Mechans-T, n ap vin sou detay yo aprè. Ok, but malerezman, bon, ou konnen, desten an, lè, se pa, le plus souvent, se pa jan w konprann li an, li rive. Ou konprann, epi, au fil du temps, m vin wè ke se rap li ye, ou konprann. Epi w lage nan rap. That's it, bon, nou konnen, anpil fanatik konnen ke papa w son bout rapè. E l konfime l deja, menm si li pa nan etchenmay lan menm jan avè w. Yeah. E èske se papa w t ap swiv oubyen ou. Eksplike nou. Èske se papa w t ap swiv oubyen ou te gon atis ke w t ap swiv? Papa m son atis. Li pa t rap, men papa m konn fè desen anpil, li fè like wòch, yon pakèt bagay, tablo, etc. Donk, art la nan san l, men m panse ke m fè mizik anvan papa m. Sa vle di m pa pral di ke se li m ap swiv paske m fè mizik anvan l. But ou wè ki fasilite l genyen lè l ap fè mizik. Donk m panse ke l te nan san l deja. Donk, li nan san fanmi an. Bon, kòm wi. Se fanmi an. Bon, wi. Ok. Bon, Mechans-T, kòman w wè w antank atis? Èske w panse ke li ede w sosyalman? Lè w pale de sosyalman, pi, pi, pi. Ok, èske w panse ou menm antank atis, èske w panse ke sa fè w fè, èske w panse ou nan wout siksè a? Èske w panse ke sa ede w pou avanse, M te vle w pi klè pou moun te ka pi konprann ou. Ou vle pale de ekonomikman, etc. Wi, ekonomikman. Bon, ou imajine w m di w ke mwen fin lekòl depi 2010, m kanpe nan syans administrativ, so m panse ke si m la toujou nan mizik, se paske li pa t yon move chwa, ou konprann? Donk jiskaprezan mizik, mizik, wi, mizik li ye. Ok. Bay 3 rezon valab ki fè ke ou ka di ke ou konn rape. E premye bagay, se lè m sou yon beat avèk nenpòt rapè ki gen an Ayiti ki egziste, m pa janm pè l. Kèlkeswa sa l ye a. Swa l egalize avè m oubyen m bat li. Sa se youn. Dezyèm bagay, fason m speed la, m poko janm wè yon moun ki speed konsa. Twazyèm bagay, depi m lage yon mizik, li tou hit, li tou gòl, yo tou di, shit, misye rèd, misye k pi rèd oubyen donk, ou konprann? Depi ou rive nan yon stad ou se atis prefere yon moun, konnen w rèd. Wè. Bon, mèsi Mechans-T pou repons lan. Èske w ka ba nou yon sèl rezon valab pou yon jèn ta swiv ou antanke yon rapè? Ok, le plus souvent, m gen lenpresyon ou toujou tande yo di ke swa m gen vibe ameriken oubyen m kopye rapè ameriken. So m panse ke lè yo di sa, se pa pa le fait ke mwen kopye on rapè ameriken, men se paske mwen sonnen ameriken. M panse ke se youn nan rezon paske mizik mwen yo sound entènasyonal, epi m panse m prèske diferan de tout rapè yo, jan m speed la, yo pa speed konsa, flow m yo, yo pa flow konsa. So, m pa konnen, jan m ekri, wi, jan m funny sou beat la, m panse, wi, egzakteman. Egzakteman. Ok. Mechans-T, nou konnen ke ou fè anpil feat, e ou gen mizik tou ke ou sòti pou kont ou. Ou gen yon feat ke ou sòti ansanm avèk Niska, ki se Sa Tris. Wi, Sa Tris Tris. Epi, men ou souvan beef anpil atis nan HMI lan. Èske ou ka di, Mechans-T, atis ke ou beef yo, an patikilyèman e Master Brain, èske ou gen yon pwoblèm ansanm avèk Master Brain? Non, men m panse li t ap prefere pou poze Master Brain kesyon sa, paske m pa beef li anvan. M pa gon atis. Ou pa gen twòp tan la ke w sot beef Master Brain. M pa beef li anvan. Ou pa beef li anvan, men ret nan kesyon an. Èske ou gen yon pwoblèm avèk Master Brain? Non, mwen beef li paske li beef mwen. That's it. Sa vle di kounye a la se. Ou beef li paske l beef ou, se pa paske nou gen yon pwoblèm pèsonèl. Non, men, non, se pa paske m gen pwoblèm avè l. Li menm, li gen dwa te, rezon ki fè l te beef mwen pa rezon ki fè m te beef li a. So, rezon mwen te beef. Ki rezon ki fè w beef li ou menm? Paske li te beef mwen. On moun ba w on kou, w ap ba l on kou tou. Kounye a, apre, w pral konn poukisa l te ba w tèl kou. That's it. Ok, bon, ou on ti jan kouri pou kesyon an, wi. M pa kouri pou li, m pa gen pwoblèm a Master Brain vrèman, m pa gen pwoblèm a pèsonn, m poko janm pran plim mwen pou m ap ekri sou yon atis san m pa gen, like, kòmsi li pa beef mwen anvan. Oubyen, m ap fè yon mizik ki funny, m ap trip sou tout atis ansanm. Ok, ou pa gen pwoblèm a fè yon mizik m ap beef yon atis, non, ditou pa. Ou beef Master Brain paske l beef ou. Klè. Ou beef Franco Love paske l beef ou tou. Klè. Ou pa gen okenn pwoblèm. Non, men m konn ki pwoblèm Master Brain gen avè m. Bon, pa pwoblèm, ok. Master Brain gen avè w? Non, men èske ou pa gen yon lòt emisyon w ap fè avè l, ou pa poze l kesyon sa, m pa pral etale pwoblèm Master Brain gen avè m. Non, kapab, nou gen tan. Non, m pa pral pale de pwoblèm Master Brain gen avè m. Si m te gen pwoblèm avè l, m t ap di l, oh. M pa ka pale de pwoblèm Ok, e Franco Love, ou pa gen pwoblèm avè l? Non, Franco Love, se te yon entèvyou, alò, yon emisyon l t ap fè, epi li te mal pale, epi m pa dakò, that's it. Ou fè l aranje l? That's it, byen rapid. Ok. Ou konsidere w tankou youn nan pi gwo rapè nan HMI? Klè, pou m pa di pi gwo. Pou pa di pi gwo. Pa gen dout, ban m redi w sa ankò. Otomatikman, ou se youn nan atis oubyen ou se youn nan rapè ke on pakèt fanatik, plis ke 1 milyon moun ap di ke ou se pi gwo rapè pou yo, se paske ou ka pi gwo rapè, that's it. Ok, men, e kisa, pou m retounen nan kesyon an, e ki, ou di ou konsidere w kòm pi gwo rapè, e kisa w panse de Master Brain ki, nan beef ke l t ap fè ansanm avè w lan, li di ke Mechans-T ou pa fè hit. Kisa w panse de sa? Ou sòti yon album, li pa fè hit. Non, men, Antanke yon gwo rapè, m panse ke. Non, men, m panse, m pa kwè, premye fwa, nan mizik li fèk sòti sou mwen an, m panse se premye fwa Master Brain gen tout odisyon sa. Master Brain pa yon atis si l vin Ayiti, moun ap kouri pou li, like moun ap kouri sou li. Master Brain pa yon atis moun pral fè foto avè l. Master Brain pa yon atis yon pwomotè ka afiche pou l fè menm 50 goud. So, sa vle di pa gen rapò ditou. Ok. Master, non, m pa vle Master Brain met nan tèt. Master Brain se yon bèl rapè, men Master Brain poko atis. Nan nivo Mechans-T tou, l poko atis. Oh, pa gen, m pa, men pa gen rapò. Master Brain pa menm atis pase Stevie Boy, non. Sa vle di pa gen rapò ditou. Oh, pandan w pran Stevie Boy lan, m te gen kesyon sa tou. Èske pa gen rapò ditou? M pa vle Master Brain panse atis li ye. Li gon pwoblèm ansanm avèk Stevie Boy ki fè ou menm tou, ki fè, ki vin kreye tout Se, ok, ban m di w. Kòm ou vle tande l, ban m di w. Mwen envite misye sou yon mizik paske li te di m fòk nou fè yon bagay ansanm. M envite l pa paske l se atis, paske featuring a Master Brain li p ap itil mwen anyen vrèman. La, si m featuring a Master Brain, l ap pi bon Master Brain 10 000 fwa, l p ap bon mwen nan kisa l ap bon. Ou konprann? Donk, pa le fèt ke mwen gen estim pou talan misye, m te di, ok, pa gen pwoblèm. So, mwen pwopoze l, m fè l yon premye envitasyon, epi se te mizik m fè a Stevie Boy la, ki se, m goute manzè, manzè trè bon. Epi, lè misye voye verse li an, li tèlman gen betiz ladan l, e mwen menm, mwen te gen yon chanjman m t ap fè, like, nan tèks mwen yo, bagay sa yo, paske w konn sa k te pase 2017, mikwo, etsetera. So, m t ap eseye swanye tèks yo plis. Misye voye twòp betiz ladan l, m di m p ap fè l avè l ankò, paske li di twòp betiz. Epi m fè l a Stevie Boy. Ok. M di misye, ou di twòp betiz e m te gen yon deadline pou m te sòti mizik la. M di misye, m ap envite l sou yon lòt, ki se yon mizik menm Big Jim, etsetera. Nou t ap fè de vèsyon. Dezyèm vèsyon, premye vèsyon an, li gen mwen menm avèk PIC Big Jim. Dezyèm vèsyon an, li gen mwen menm, li t ap gen mwen menm, Stevie Boy, Master Brain. Misye, men se mizik pa m, pwojè pa m, men mwen ki envite w sou li. Misye di li p ap chante a Stevie Boy. M di misye, fè pwojè pa w a pa chante a Stevie Boy, men mwen menm Stevie Boy m ap met sou li. Li di m, ou ba l Baky oubyen ba l yon lòt, li p ap chante a Stevie Boy. So, nòmalman, Stevie Boy nan team mwen, m pa ta pral chwazi Master Brain pou li. Un, dezyèmman, Master Brain pa ta pral ban m yon pi bèl verse vrèman ke Steevy Boy. Bon, bon, se de nèg ki gen talan. Ou konprann? Sa te ka rive, wi, men 100 000 fwa, premyèman, paske Steevy Boy pi sonnen nan zòrèy mwen, dezyèmman, Steevy Boy nan team mwen, Steevy Boy se tankou ti frè m li ye, ou konprann? Donk, se sa ki fè misye di, lè m envite l sou mizik, m pè, m pa. So, fanatik yo, m panse ke fanatik yo klè la. Wi, klè, sa yon bagay ki klè. Gen moun m ap pale la ki pa menm konn Master Brain tou non, ki pa okouran de Master Brain. Ok, non, m p ap fè deba sou sa. Master, wi, e sa m ap di w sa. Oh! E ou k di l. Non, men fò pa bay, oh! Gen anpil moun ki pa konn Master Brain. Klè. Se sa Mechans-T di, ok. Bon, ou ta pral fè konnen l pa rapò a mizik ou ta pral feat avè l la. Domaj, li pa pran chans li. Wi, bon, m ta pral, ann di ke m ta pral fè plis moun konnen l. Ok, ou ta pral fè plis. Ok, Mechans-T, ou sòti, m t ap pale, m te di sa deja, ou gon mizik ke w feat avèk Niska. Èske w ka di nou ki kote enspirasyon sa soti? Paske nan mizik sa, w ap pale, ou fè konprann ke li tris ke ou gen yon bon moun nan men w, epi akoz de move konpòtman w, ou kite moun sa ale. Tout moun konnen ke ou te gen yon relasyon amourez avèk Alisha. Wi. Bon, èske se akoz de, èske se li menm ki te enspirasyon mizik sa oubyen se yon lòt bagay? Ban nou plis detay. Bon, li pa t enspirasyon mizik la paske depi anvan m kite Alisha, mizik sa te la. M ta pral fè l a Vanessa Désiré epi sa vin, sa rive ke m vin fè l avèk Niska. Ou konprann? Donk se pa Alisha pa gen, non, Alisha pa, li pa enspire m mizik sa ditou. Ok. Bon, Mechans-T, e gen anpil moun ki di tou ke Mechans-T genyen yon tatou Alisha sou po l. Èske w ka konfime sa oubyen se pa vre? Non, men ou konnen. Jis reponn. M vle w rete nan kesyon sa a. Annik reponn. Èske w gen yon tatou Alisha sou po w? Ou pa vle m elabore ankò kounye a? Non, m vle w elabore, men nan kesyon sa a m vle w dirèk. Wi, m vle w montre l. Kote l? M pa wè l non. W ap montre, e ou k ap montre m, ou k ap fè m chèche. Ok. Èske kameramann nan ka fè yon ti zoom pou nou, silvouplè? Paske m ta renmen fanatik yo wè byen. Wi. Ok, tout moun wè l. Alisha. Pa gen moun ki pa konn. Alisha Morency. Ke se chou, hein? Wi. Ok, Mechans-T, èske w ka di nou, lè w te fè tatou sa, ou te ansanm avè l? Avèk Alisha? Wi. Èske se paske w te panse relasyon sa p ap janm kraze ki fè w te pran desizyon pou tatouwe non l sou po w, oubyen paske w panse menm si relasyon sa ta kraze, w ap toujou renmen l? Non, men se pa mwen sèlman ki fè tatou. Alisha gon tatou non m nan do l soti. Non, m p ap entèvyouwe Alisha la, m ap entèvyouwe Mechans-T. Enben, si w pa entèvyouwe, non, si w pa fè entèvyou Alisha, ann pa pale de li ditou. Non, m ka toujou pale de li. M di w, èske ou menm pou ki rezon ke w te fè tatou sa? Èske se paske w te panse relasyon an p ap janm kraze? Paske tatouwe yon moun sou po w, m panse ke se gen anpil. Ban m, ok, ban m reponn menm sa m ta pral di talè a. Se pa mwen menm sèlman ki te panse ke relasyon an, like, pa t ap kraze. Un, dezyèmman, ou pa oblije a yon moun, ok, ban m di w, se pa tout fwa ou ret a yon moun ou renmen l. M pa t panse relasyon an pa t ap kraze paske m te twò renmen Alisha. Ou konprann? M te konnen l pa t ap kraze paske mwen menm avè l nou te like kòmsi ou rive nan yon relasyon epi w di kèt moun sa e moun pa m nan, ou pa oblije twò renmen l pase sa non. Depi w ka viv a yon moun, depi w ka viv a yon moun, that's it. San koupe w, kòman w santi w chak tan w leve, w ap gade non Alisha sou po w konsa? Bon, e mwen k pou di w si m konn gade l, dèfwa m konn bliye l, m konn fè e konn, e konn. Ah, Mechans-T, dèfwa w konn bliye l, li la wi, Mechans-T. E pa menm dèfwa, souvan. Lè w ap met mont, gade nan ki men w met mont lan. Nan men, gad, lè w ap met mont, ou pa ka di m ou pa wè l. M met mont lan la, m pa met mont lan la. Ah, Mechans-T, w ap kouri pou kesyon an. M pa kouri pou, non men ou di m kòman m santi m, kisa? Wi, kòman w santi w, wè non ex ou sou po w. On moun te nan gè avè l, se pa on moun te nan gè avè l. Wè, men se ex ou kanmenm. Non men ban m di w, ban m di w, m granmoun, sa vle di m fè afè m, pa gen moun k ap vin di m kòman m santi m, kòman m pa santi m. Pa gen moun, non, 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 non. Se yon kesyon. Ki konsèy ou t ap ban mwen? Retire l? Non, m pa ka, m pa plase la pou m ba w konsèy, okenn konsèy. M ka ba w konsèy aprè. Men la, m poko ka ba w konsèy. M jis ta renmen konnen kòman w santi w lè w gade non ex ou sou po w. Senp, w ap just reponn mwen, but Westerlie, m santi m byen, Westerlie, m pa santi m byen. Poukisa ou bezwen konn? Non, men Paske se yon kesyon m poze w. Non, men nòmalman, moun ki poze. Sou plato Westerlie Show. Non, men èske w konnen. Paske si w vin la, e paske w te ban m aksè pou m poze w nenpòt kesyon. Souvan, moun ki poze m kesyon sa yo, se moun ki toujou panse ke yo pral gen yon relasyon avè m aprè. Yo toujou di m, kòman w santi w? Ou p ap retire l? Ah, ou panse ke se paske m pral gen, m panse gen yon relasyon avè w aprè? M pa konnen. Ok, ben m ap reponn ou, se pa poutèt sa. Se jis pou m kapab, show an se pa pou mwen m fè l, ou vin nan show an tou se pa pou ou, ou vin nan show pou fanatik yo. But m panse si w Fanatik yo pa oblije konn tout bagay. Nou pa bezwen konn kòman m santi m. Wi, pito w reponn konsa, men ou pa ka di m m pa ka poze w kesyon an. Ou dakò? Non, men gen kèk kesyon ou pa ka poze m, ou fò dakò tou. Wi, men ou gen dwa pa, ou gen dwa pou pa reponn, men ou pa ka di m pa ka poze w li. Bon, wi. Ok. Bon, tout fanatik yo wè l, kesyon an ti jan met Mechans-T mal alèz, Mechans-T te dwat. Pa mal alèz non, m pale de tatou sa twòp. Poukwa, epi se pa, nou nan relasyon se pa, tande, tande. Ou sou plato Westerlie Show. W ap tande m pa vre? Nou nan. Pou la premyè fwa, ou pa ka di m ou pale de tatou an twòp. M pa, non, men m pale de. Ou potko janm pale de sa sou plato a. M pale de tatou an twòp. So, kèt, li, m pa konnen, m pale de tatou an twòp. En, dezyèmman, se yon relasyon, nou fè tatou a prèske menm lè. Nou fè tatou a menm lè. Like, nou deplase, nou al fè l menm lè. Moun souvan di se mwen ki gen tatou, se mwen ki dis, se mwen ki dat. Kèt, m te renmen yon moun, m pa t nan goumen avè l. Ou konprann? That's it. Ok. Bon, Mechans-T, ann kite kantik, ann pran priyè, jan pwovèb lan di sa. Èske nou ka, èske fanatik yo ka espere yon feat avèk Franco Love? Poukisa m di sa? Paske ou di ke ou pa gon pwoblèm ansanm avè l. Si w pa gon pwoblèm ansanm avè l, nou se de rapè ki ap evolye nan menm endistri. But èske nou ka espere yon feat? Si wi, poukisa? Sinon, poukisa? Bon, sa pa vin nan tèt mwen non. M jis pa konn poukisa, men sa pa vin nan tèt mwen non. Sa pa janm vin nan tèt ou? Non. So, pa gen okenn rezon? Non, li jis pa vin nan tèt mwen. Ok. Men ou pa gen okenn atis nan HMI lan ke ou santi ke ou ta feat avè l oubyen si w feat avè l ke w ap fè plis siksè? E, yon egzanp. Bon, sa ka rive, men m pa wè kiyès. Sa ka rive m fè yon mizik ak yon moun epi li fè siksè. Men m pa prevwa sa avan, kòmsi m di si m feat ak entèl m ap fè plis siksè, non. Ok. Ok. Bon, Mechans-T, ou pral pale nou de mizik sa ki ap fè anpil bri nan lari an, ki se Nou Wè w. Poukisa w te pran Ou retire mont mwen an, ou ta mete l ankò? Ah, Mechan. N ap mete l apre. N ap mete l apre. Ok. Ok. Poukisa ou te pran inisyativ antre nan studio, fè yon remix avèk mizik sa? Èske se, paske nan mizik sa tou, mwen, ou toujou ap kouri pou kesyon sa, ou site non Alisha, ou site non Master Brain, ou site non Franco Love, e Roody Roodboy. Ok. Anie Alerte. Anie Alerte, wi. Mèsi pou, èske w ka di nou poukisa ou fè remix sa e avèk ki objektif ke w te fè l? Ok, ide a vini, ide a vini nan jodi epi mwen record nan demen. Sa vle di se pa yon bagay mwen te pran tan m vrèman. Si w ap fè biznis nòmalman fòk ou fè etid mache a. Si zòn bò lakay ou pa renmen sik krèm, ou pa ka pa achte sik blan, ou pa ka ap vann yo sik krèm. So fòk ou fè etid pou konn kisa yo bezwen. Nan moman m te, m wè li mande sa, li mande on, like, on, kòman m ka di sa? Li te mande yon stil mizik konsa, epi m fè l, that's it. Epi chwa moun yo pral vini, se paske Master Brain te ban m on beef, m trip sou li. M pa pral di Master, ou konprann, ou fò gade pou wè stil mizik pa m nan, avèk mizik Master Brain yo, Master Brain pi serye nan pa l yo. Mwen menm, mwen pi funny, paske li pa itil mwen, ou konprann? Sa vle di nèg la, li twò serye, li montre se on pwoblèm li gen, pa kont mwen menm se trip m ap trip, like, Mendel, lè m di trip la, serye, paske li ta Mendel vrèman. Men, ou konprann menm? Non, ou ka, nou pa m pa tande byen. Si m pa tande byen, m pa bezwen di pou fanatik. Men Mendel ap lage screenshot yo, mande Mendel, mande. Li ta Mendel vrèman. Wi. Kòman fè di sa? Ou te, ou gon prèv? Men menm. Oubyen poukisa w di sa? Bon, ann pa twò sou sa. Wi. Epi, ou konprann, so chwa moun yo se konsa yo vini, Master Brain ki te beef mwen, Franco Love ke tout moun konnen ke menm avè l nou pa twò, epi Roody Roodboy ke yo toujou ap atribye avèk krèm. Yo, m se renmen pase krèm, menm lè se pa vre, non men, ou konprann? Ou trip. M fon trip. Epi Anie Alerte, pa le fèt ke li sòti yon mizik ke moun pa vrèman ret sou li, moun plis ret sou Blondie, sou Florence, pa kont Anie Alerte gon pakèt talan. Mwen kreye yon atansyon sou li, negatif, men ki ka petèt bon pou li. Pou se atansyon ou bay tout atis ke ou. Tout atis m site sou mizik la, atansyon m bay. Se atansyon bay. That's sa yon bagay ki klè. Franco Love, Master Brain. Wi, that's it. Ou konprann? E m bay. Ou konsidere ke se des artistes e menm Roody Roodboy tou. Ki prèske mouri nan game nan la. Non, se pa mouri, non. Se ann di, ann pa di mouri, paske atis pa konn mouri. Ou konprann? Imedyatman ou te gentan fè yon travay, ou rete avi. Ok. Atis pa konn mouri. Se des artistes m kapab di ki te frèt. Roody Roodboy. Èske ou konnen lè Roody Roodboy anonse Mimi Miaw, yo panse ke swa l pral bif mwen oubyen Kadilak. Se sa k ba l tout atansyon sa yo tou, ou konprann? Donk wi. Epi Alisha li menm ki te nan yon fim brakaj an seri ki pa t vrèman mache. Epi mwen kreye atant la, like, mwen. Poukisa ou site non Alisha nan videyo sa? Ou deside ba l yon ti vizibilite tou, jodi an? Non, se sa m di w, tout moun ki ladann. M pa pral di Alisha oubyen entèl oubyen entèl. Tout moun ki m site non yo nèt. Ok. Yeah. Bon, Mechans-T, fon ti, pou fanatik yo ka plis konnen ou, kisa ou fè nan pastan ou, kisa ou fè pou, kòm lwazi? M pa vrèman gen zanmi. M pa, bon, m gon team, like, ti mesye, ti mesye mwen leve avè yo, nou fon team ki rele Extraterrestre, but chak moun ap regle afè pa yo, like, m pa vrèman gen zanmi, oubyen ou wè lè Mechans-T nan yon baz, oubyen men tèl kote w ap jwenn Mechans-T ditou. M toujou lakay mwen, swa gad televizyon, oubyen jwe, like, PlayStation, et cetera, but m pa vrèman gen zanmi. Non. Ok, but Oubyen pase tan a madanm mwen. Swa nan telefòn, swa bò kote l. Ok. Wi. Bon, Mechans-T, nou kapab di, ou fenk di ke pase tan a madanm ou se youn nan lwazi ou. Souvan lè ou an relasyon, ou souvan poste w, ou souvan afiche w. Depi kilè? Èske A konbyen ou, De. Kiyès? Mwen de. Kiyès? Anfèt, m pa sonje non dezyèm nan, On sèl. Men premye an se te Alisha. De, Pa janm gon dezyèm. Dezyèm nan se nan videyo l t ap prale, m pa janm sonje non demwazèl la, on mannken li ye. Bon, vwala, anben ok. But èske ou pa panse ke se, kisa, ok, anfèt, kisa w panse de on moun ki afiche relasyon l? Èske w panse se yon bon bagay oubyen se yon move bagay? Non, men ban m di w. Èske w panse tou ke se youn nan bagay ki ka koz yon relasyon kraze oubyen pou ou sa pa anyen? M se on moun ki jènjan, m se youn nan nèg ki pi jènjan sou latè. Sa vle di m konn sa k rele fanm. Ok. Mwen afiche m on sèl fwa, an pasan. Sa vle di, afiche yon sèl fwa, li pa deranje. Se si m te konn ap afiche, m te ka byen enbi de sa k rele afiche yon moun. Mwen menm Alisha, nou pral vin afiche kijan? Se paske nou, Alisha se on moun ki koni, mwen se on moun ki koni. Sa vle di, swa nou afiche nou, swa nou pa ansanm. Menm lè nou pa ta vle afiche nou, si m vin la Alisha, jan m pral ye a, e madanm mwen li ye deja, si m ap bo avè l, y ap di, oh, misye Alisha li ye. Ou konprann? Donk, yo konnen nou toulède. Moun afiche nou anvan. Ok. Epi nou vin fini pa aksepte l. Premye moun ki poste nou, Jeanne 12, san n pa t menm konn ki bò l jwenn videyo a. Ou konprann? Donk, se pa mwen ki rete m di, wè, entèl se madanm mwen, non. Ok. So, se yon bagay ki pa t planifye. Se yon bagay, ditou pa. Ok, bon. Dezole. San pwoblèm. Mechans-T, e ki pi gwo fantasm ou nan sèks? E, m pa gen. Kòman sa? M pa gen. Ok, fanatik yo wè gen plizyè kesyon la w ap kouri pou yo. Ok, n ap Non, men m ka poze w kesyon tou. Ki pi gwo fantasm ou nan sèks? Non, ou pa ka poze m kesyon. Ou sou plato Westerlie Show, m pa sou Mechans-T Show. Ok, lè w ap fè Mechans-T Show, la ou kapab poze m kesyon ou vle, m panse ke m ap vini. Deja ou aksepte envitasyon m, m p ap gen okenn pwoblèm m al nan Mechans-T Show. Ok, pa gen pwoblèm. So, n ap avanse. Mechans-T, èske, kisa fanatik yo ka tann la aprè remix Nou Wè w lan? Bon, jan m di w la, k ap fè Li tout kote, tout kote m pase se nou wè w, nou wè w, nou wè w. Kisa fanatik yo ka atann? Èske n ka espere albòm, on EP, m pa konnen. Non, m pa vrèman gen ide fè sa non. E n ap kontinye sòti mizik, kontinye lage hit, kontinye fè videyo, kontinye jwe, kontinye fè fanatik yo kontan, that's it. Ok. Bon, atis ke ou souvan bif yo, Me. M pa bif pèsonn. Ok, atis ke w souvan site non, trip sou yo, lè y ap ba ou repons nan mizik pa yo, yo tou souvan pale de vwayaj. Yo souvan di ke Mechans-T poko menm vwayaje menm. Lè m di vwayaje, m vle plis, pli klè, anfèt, yo vle montre ke ou poko al Etazini, ke w pran plizyè refi, ou poko al Kanada, bagay sa yo. Ou menm kòman w wè sa? Kòman w wè vwayaj pou ou? Kòmanse, m pa pran plizyè refi. M pran yon sèl ki te an 2016. Se pa t mwen ki te ale. Se te yon bagay Miss Boss t ap fè. Dayè, m pa t menm sou ale menm. Se yon bagay Miss Boss t ap fè, li t ap al remèt twofe. M te nan lis, m te nomine kòm youn nan best rapper. Depi 2016 n ap fè bagay yo. Best rapper, epi li te, sa vle di, se kòm si se yon petisyon ki pa t bon. Se pa mwen, se Miss Boss. Epi, m pa yon moun ki renmen, m pa, ok, ban m di w kijan bagay la ye. 2010, e kamyonèt m te konn pran. 2011, 2012, 2013, kamyonèt. 2015, 2016, moto. Sa vle di, èske w konprann? Se yon bagay yo se etap pa etap yo. Kounye a m gen machin, e m se sèl mwen ki gen machin pòt leve. Sa vle di, bagay yo se etap pa etap yo ye, ou konprann? Donk, m pa, premyèman, m pa yon moun ki renmen kouri sou anyen. Tout bagay ap vin a tan. Dayè, pou kòmanse, Pou ou sa pa anyen. Se mwen ki pi, se pa sa pa, ban m di w, se mwen ki pi piti nan tout nèg yo. Like, tout nèg nouvèl jenerasyon mwen ki pi piti. Ou konprann? M poko vle pale de, m fèt 1992. M poko vle pale de Stevie Boy, paske Stevie Boy li menm li fèk ap vini, ou konprann? But nan tout nèg ki fè hit nan nouvèl jenerasyon mwen ki pi piti, mwen pi timoun ke tout. Moun ki apre m lan, se ta Toby. Toby gen prèske 3 ou 4 an anplis mwen. Ou konprann? Donk, m pa pral kouri pou anyen, m pa pral kouri pou viza. 1. Dezyèmman, li t ap ban m pwoblèm si m di kèt, Franco Love gen viza e men sa l fè avè l. Master Brain gen viza e men tout eksplwa l fè avè l. Nèg yo pa fè eksplwa a viza. Ou konprann? Donk, kisa Master Brain fè a viza k nan men l lan? Anyen. Oubyen petèt ke lè nèg la a toujou atribye m a yon moun ki pa ka vwayaje, èske se pa pa le fèt ke li tou met nan tèt li depi m vin kote li a kaka ka voye? Excuse-moi l'expression. E se sa. Kòmsi yo konnen m entèlijan ke tout. E si misye vin, wè si misye vin la, pa gen moun k ap ka kenbe l menm. Ou konprann? Kòmsi pou ou, tout bagay sa yo, klè, klè. Pou ou, si Master Brain, m ka di, si sa m ap di an se pa sa, ou ka di m se pa sa. Si Master Brain te Ayiti la, afè bagay konpare w avè l, pa t gen sa. Wi, menm pa gen moun ki konpare Master Brain, Master Brain ap eseye konpare. Bon, ki pa deranje m ditou. Sa, wi. Anfèt, pou ou, vwayaje pa yon reyisit. Pou pèsonn, li pa yon reyisit pou, wi. Li te ka yon reyisit pou ou nan rap. Wi, ditou. Al Etazini, Kanada, Frans, sa yo pa yon reyisit pou ou. Epi dezyèmman, m gen 2 pitit, 2 ameriken, m gen 2 ameriken, sa vle di, si m te fè foli ou bagay sa, ou panse m pa t ap, m gen premye pitit mwen, li gen 4 an. Sa vle di, èske w konprann sa m di w la? M pa fè foli ou bagay sa yo. E nèg yo, kòmsi, malgre sa, malgre m Ayiti, m toujou diferan ke tout. Ni nan jan m fè mizik, ni nan, m pa konnen, ou konprann? Epi, m panse ke cette histoire de voyager. Si se Etazini, ok, men m jwe Bahamas, m jwe Curaçao, m jwe, ou konprann, m jwe nenpòt 7 a 8 kote deja. Ou jis poko ale. M jis poko ale Etazini. Voilà, bon bagay ki pou fèt klè pou tout moun ki gen pou bif ma, e Yo te konn di sa pou Trouble Boy. Roody te konn di sa pou Trouble Boy, oh, Trouble Boy pa gen viza, et cetera. Trouble Boy gen viza, kisa ankò? That's it, tout bagay fini, man. Ok, bon, ke tout moun klè la, Mechans-T, pou li, reyisit li nan rap, se pa vwayaje. Menm. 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 Fò m ap kontwole gwo milyon an dola. Ya, ok. Bon, Mechans-T, pale nou kounye a de vi santimantal ou, kòm ou di, e pa tout kesyon reponn, si toutfwa w ap reponn kesyon sa, kòman w ap viv, èske ou an konkibinaj, èske ou mennaj ou pa Ayiti, pale nou, èske ou gen yon mennaj tou, m pa konnen. E wi, m gen yon mennaj, m ka di ki se madanm mwen tou. Ok, li se e li k manman youn nan pitit ou yo oubyen manman tou de pitit ou yo? Non, manman youn. Li se manman youn? E lòt lan? Kiyès? Lòt, manman lòt pitit lan. Ou di m ou gen de pitit. Non, m pa di m gen de pitit, non, m pa janm di m gen de. M di m gen de pitit Etazini. M di m gen de pitit Etazini. Wi, ou gen de pitit. Etazini. M pa konprann. Mwen gen de pitit Etazini. M pa konprann. Ou gen de pitit. Men ou gen de pitit. M mande w èske. Mwen pa di m gen de pitit, mwen di w mwen gen de pitit Etazini. M pa konprann. Ou pa konprann? Non. Ou gen de pitit, ou gen de pitit. M pa gen de pitit. Mwen gen de pitit Ke se swa Ayiti, Etazini, Non, mwen gen de pitit Etazini. Wow. Mwen gen de pitit ki Etazini. Ok. Ki ap viv a manman yo? Ki ap viv Etazini a manman yo, wi. Ok, men moun ou gen aktyèlman la, e li pa manman youn nan pitit sa yo ki Etazini an? Si li pa manman youn nan pitit sa yo ki Etazini an? Ah, e pa nan bouch mwen m ap konn sa. Kisa, Mechans-T? Poukisa? Poukisa tout Se pa nan bouch mwen, se pa nan bouch mwen m ap konn sa. Ok, paske m pa pral, paske m pa pral afiche, m pa pral, ou konprann? Donk, yeah. Ok, m konprann. Apre n a di mwen m afiche, pa vre? Tout moun konnen w Mechans-T kòm yon gwo rapè, ou konfime sa deja. E avan tou, tout moun te konnen w kòm yon gwo freestyler. La ou sou plato Westerlie Show, tout atis ki pase, m toujou kòmsi fè yo make show a avèk talan yo. Èske sa p ap deranje w make show a avèk talan w sou plato an la? Bon, sa vle di ou mande m pou m pwouve yon bagay kounye a la? Non, sou plato Westerlie Show. Fòk ou m pa Li toujou ap di Westerlie Show pla. M pa mande w pou pwouve. M mande w pou make show a. Èske w konprann? Wi. Ou make show a. Ou vle m pale de kisa, vrèman? Ok, anfèt, m ap ba w 3 non, epi, men, e mwen k ap ba w direksyon an. Avèk mizik nou wè w lan, paske se li k ap fè hit la. Nou, yè nou wè w fenk lage yon ti bagay sou Kadilak ki kraze rezo yo. Bon, jodi an, n ap ba w 3 non, kote w ap fè yon ti freestyle avèk menm beat nou wè w lan, menm konsèp nou wè w lan. Ok. Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm ditou. Ok, non yo se Chichi, ou konn Chichi? Wi. Wanito, ou konn Wanito? M konnen li. Mikael, ou konn Mikael? Wi. Ok, ou konnen? Wi, m konn tou lè 3. So, 3 non sa yo, w ap rete nan menm konsèp nou wè w lan, epi ou met yon ti plezi sou plato a, pou fè fanatik Westerlie Show yo plezi. Ok. Ou prè? M prè. Enben, ou mèt lage. Ey, Chichi, nou wè w. Ah, Mechans-T, w ap vann bagay la byen, vann bagay la byen. Fè kòmsi se yon pòs ou pral fè. Non, men w ap melanje m la, paske m pa vrèman byen enpi de, kòmsi, poukisa se. Non, m pa konnen, m just, m pa konnen. Poukisa se Chichi ou di Wanito, ou di. M te gen dwa chwazi Steevy Boy. Sa vle di ou te ka di, M just chwazi 3 non. Ey, Chichi, nou wè w. Ou a Wanito, nou wè w. Ou ta Wendy, nou wè w. Ou bay Michael mato, nou wè w. M p ap kontinye, nou wè w. Ok, show, ou vin la deja, premyèman ou fè nou plezi deja. Prezans ou, nou apresye prezans ou, but fò make show an. Non, men m pa pral, ti bagay pou fanatik m pa pral vrèman, like, paske sa w mande w lan la, se plizyè fanatik show an k mande l. Non, men m pa pral bouke antre nan vi prive moun, m pa konn anyen de Chichi. Ou pa oblije antre nan vi prive. M pa konn anyen de Chichi, m pa konn, like, ou pa oblije, yon freestyle pa oblije antre nan vi prive. Ou gen dwa lage l. E Chichi, m konnen w gen talan. M pa konnen, mwen tou m ka lage. Ou gen talan, nou wè w. Ou fè mizik, nou wè w, ou fè hit, nou wè w. That's it. Ah, Mechans-T, Mechans-T, m pa satisfè. M pa satisfè. Paske se pa sa w t ap tann. Non, m kòmsi Mechans-T m konnen an ka ban m plis ke sa. Vwala. Men pa jodi a. So m pa. Men pa jodi a, non, men mwen m ap tann. Show a bloke, m ap tann. Non, non, show a bloke, nou wè w. Show a bloke, nou wè w. Non, m pa dakò, Mechans-T. Non, seryezman, paske ban m di w, Èske se non yo ki deranje w, ou vle ba nou pou n ba w 3 lòt non? Wi, oubyen. Paske fò make show a. Ale non, ban m 3 lòt non. Ok, ban w 3 lòt. Èske ou pa gen okenn, ou pa, m kite w chwazi. Men menm, ey Ti Joe, nou wè w. Ou rele Rutshelle, nou wè w. Ou mande l plimen, nou wè w. Li pa dakò, nou wè w. Ok, Ok, bon, mèsi Mechans-T. Byen ke se pa sa nou t ap atann. Nou t ap atann plis. Nou t ap atann plis pou m te foure. Non, non, m pa di pou te, nan sans m di plis, kòmsi pou ban m plis plezi. Non, men nòmalman, lè w ap M renmen lè m live. Kontinye, ou ka toujou kontinye, ou ka toujou kontinye. Non, m pa ka kontinye. E pa sèlman gen zye. Hein? E pa sèlman gen zye, ou ka wè tou, ou wè tou. Non, men mwen, m pa konn rap, m pa konn freestyle. Ah, ok. Ah, Mechans-T. Ok, bon, mèsi Mechans-T. Mèsi a ou menm tou. M swete ke ou te pase yon bon tan. Wi. E yon dènye mo pou tout fanatik yo k ap gade w la nan moman, kisa w ap di yo? Bon, nòmalman, m renmen nou, mèsi pou sipò nou, e san nou, m pa t ap Mechans-T, paske se nou menm ki aprann stream mizik yo, pataje yo, epi tout ekstraterès yo. M renmen nou anpil, that's it. Ok, bon, Mechans-T, m manke fè erè la. Mechans-T, tout fanatik yo wè l, Mechans-T gen yon volim frechè sou li la. Èske ou ka di nou kiyès ki abiye w? Mwen menm ki abiye tèt mwen. Kote frech sa ou soti? Èske gen yon shop? Èske se, m pa konnen. Non, nòmalman, m konn ki shop ki abiye m, but la se mwen ki abiye tèt mwen. E, but, m ap big up La Familia Shop ki Delma 40 B. Ok. Ke tout moun ka al pran tenis, kostim, et cetera la, paske se yon gwo bout shop. Ok. Yeah. Alò, se te tou, ou p ap di, ou pa gen okenn moun w ap salye? Non, nou la, ban m di w, men m se yon moun ki like, kòmsi, ki toujou sou rezo, ki toujou talè. Si m bezwen, si m gen bagay m ap di nou, m ap di nou l talè. Ok, mèsi Mechans-T. Pa gen danje, m renmen nou anpil. Mèsi Westerlie. Dakò. Mèsi, mèsi a tout moun ki t ap swiv show sa, du commencement jusqu'à la fin. E premye remèsiman jodi an, se pou Hakim ki ap jere son pou nou. Mèsi a Vivano Coin des Artistes ki sipòte show sa. Mèsi a tout sponsor nou yo, Famous, Becky, Vicky Pop-Up Shop. Mèsi a tout team West e a manager m ki toujou kanpe avè m. Mèsi a tout moun e nou ap vini la semaine prochaine pou yon lòt emisyon ki ap pi cho toujou. Bye, à la prochaine. Skr, skr.